Cheri, ban m di w yon bagay. Se pa dat m chita kote w la, m ap pale avè w, ou pa janm reponn. Hein? Sa vle di, ou pa pote atansyon a sa m di w la? M ap tande w. Ban m di w, e madanm mwen ye? Si m pa twonpe m. Si w pa twonpe w? Waw! Gad yon ekspresyon. Je t'écoute, mon chéri. Ban m di w cheri. Etanke mari w, fòk ou trete m tankou m se mari w. Sa vle di enpòtans m merite a fòk ou ban mwen l. Sa vle di jan w ap trete m nan m pa merite sa. M ap tande w, mesye. M pa, jiska mentnan m poko janm konprann kijan w ap pale avè m la. Ban m di w. Ok, brèf. E, kòm nou chita la lontan, m ap pale avè w, pa okipe m. Ann moute anlè, ann moute nan chanm nan, e n al fè ti kouche, pou n pase yon bèl ti moman. Sa w panse? Moman? Wi, cheri. Ou fou nèt. Kòman m fou a, cheri? Serye. Yon ti moman nou pral pase, nan ap fè yon ti antre nan kouche. Paske m pa ta kwè sa non, mesye. Pa gen sa pyès. Pa madanm mwen ye? Pa gen sa. Antouka, si m ta gen yon moman pou m ta pase, m kwè ke se avè zanmi m deyò nan lari a, nan lè sa la. M ta prale. Sa vle di zanmi w gen plis enpòtans pase m? Chyet mesye! Gad kote m al tonbe, gad yon fi m al gen non mesye. Chak jou m leve mesye, fi a pa janm ban m yon ti afeksyon, li pa trete m antanke mari l. Sa vle di zanmi m yo toujou panse ke sa vle di m ap byen pase avèk madanm mwen. Sa vle di se sa yo toujou ap di. Poutan yo pa konn ki mizè l ap fè m pase nan kay la. M just di, gad yon ti tanperati mesye, se bèl lè pou m ta madanm mwen, sa di n ap fè ti womans nan chanm nan, nou kouche bagay sa yo. Kounye a m di l ann al pase yon ti moman, li di se avèk zanmi l yo pou l pase avè m moman sa yo. Ya mesye! Oh merde! Sa k gen la menm madam? Mwen anfòm madanm e ou menm? A m pa wè Evelyne menm. Humm bon mwen m pa tande manzè sa menm non. M pa konn kijan lap bouje a mari l. Fi sa toujou nan kont avèk mari l. Ah m pa konprann manzè menm. Manzè pa gen afeksyon pou nèg sa ditou. Kite li. Lè yon lòt fanm pran l nan men l la la di si l te konnen. Moun gason nan Chili pa fasil. La di se devenn li devenn. Tout bon nan men mèt yo. Kite li. An palan sa madanm, e ou menm kòman wap bouje a mari w? Ah map bouje trè byen. Misye byen alèz avèm. Misye byen trete m nan kay la. M kontan sa. E ou menm? Mwen menm pa m nan tou, m pa gen anyen m te ka di l. Li ban m tout afeksyon m. Ebyen e sa wi. Si m al travay, li poko, m poko vini, m jwenn manje, mwen jwenn ti dlo chofe. Mwen menm tou madanm. Tèt chaje, mwen menm tou. M ta renmen sa. Mwen m pa wè pou ki rezon Evelyne ap fè tout bagay sa a mari l la non. Paske m wè mesye yon bon moun li ye. Rutshelle bon moun anpil, se manzè ki pa bon moun. Manzè maledve anpil. Li maledve, li pa gen afeksyon pou mari a. Depi sou bouch fi sa ou gentan wè fanm maledve li ye. Li maledve anpil. E non lè w gon mari ou sipoze jere mari a byen. Wi e sa, paske tout bon nan men mèt yo. Se sa menm. Depi w gon moun ou sipoze kenbe l di. Ebyen, lòt semèn la, lè y wè n ap bouje avè mari nou trè byen. La va gen lanbisyon. Wi. Mwen m ta priye Bondye pou Bondye ta chanje manzè, ou konprann? Paske m pa renmen jan de vi sa l ap konpòte avè mari a menm, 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 menm. Mwen menm tou, m ta renmen chanje paske l kite zanmi nou deja. Se sa menm, paske men nou 3, nou 3 zanmi, nou 2 fwaye, nou ap byen mache. Tandiske li pa. Fòk ou pale avè l. Hello! Oh, madanm. Ranje, ranje. Se lè nou pa wè madanm. Nou sonje w wi nan baz la, nou pa tande w menm, sa w regle. Kòman w ap bouje a mari w? M pa wè nèg sa la. Kòman sa? Li ki fè m fache la, ki fè m pran lari a la. Kisa w gen avè l menm? Ou toujou nan kont a mari w menm? Tout jounen, tout nwit, on sèl bagay. Men m santi se ou menm. Li vrèman anbete m, m pa kapab non. M pap kapab. Men. Bon, ou konnen depi w gen yon moun nan men w fò w pran ka l. Evelyne pa konsa. Evelyne pa konsa non, sanble Evelyne, se pa nèg la ki gen tò non, sanble Evelyne, paske plizyè fwa m konn ap pale. Gen bagay nou pa sipoze pran nan men gason. Kisa l ye? Kisa l fè w? Tout jounen yon bagay. Ah bon, esplike m nan ki sans non. Paske m wè l byen rilaks, li byen dou, yon moun dou li ye. Mwen menm tou, m wè l byen enteresan. M pa konprann non mèdam. Kòman? Sa vle di gen bagay m pap pran. Kisa l fè w menm? Paske l Se jis mwen menm anbete m. Pa travay non, se pa sa. Anbete m tout lasent jounen an koze yon kesyon de lanmou, lanmou, lanmou. Anben ou pa konnen moun nan bezwen lanmou? Fò w ba l afeksyon Evelyne, paske moun nan konnen ke se mari w li ye. Ou gen yon jan w ap konpòte ansanm avè moun nan. Mwen si w wè jan m Bondye, pa m nan ap byen mache avè m. Mwen menm tou. M ba l tout afeksyon l, li ba m tout afeksyon l. Menm lave m ap lave, misye ede m lave. Misye alèz avè m anpil. Fòk ou bay mari w tan w. Non, m pap kapab mwen menm. Men manje Evelyne pa fè pou mari l. Ah bon? On lòt fanm ou bezwen pran lanmou? Pran plas la. M kwè sa. Pran plas la menm. Mari m ap byen jere. Men koze. Mari m ban m tout afeksyon l, m ba l tout afeksyon l. Pa gen sa. M pap kapab mwen menm. Ebyen, lè yon lòt fanm pran l nan men w, w a di se de vè misye bon pa bon, se bagay, paske depi w pa byen jere nèg la, l ap gen yon lòt fanm. Wi, yon lòt fanm ap pran l nan men w kanmenm. Lè w wè n ap byen pase avèk ti bout mari nou, w a fè sa. Si se nan sans sa m pa bezwen. Ou pa bezwen? Sa vle di m pa bezwen yon moun tout jounen la ou la nan bouda moun. Ou pa ban m lè pou m respire, m pap kapab. Kòman l te ye la? Sa se la, m pap kapab mwen menm. Fò w ba mari w afeksyon madanm. Fò w gon jan w ap viv ansanm avè mari w. Ou konnen mari a nesesite lanmou. Fò w ba mari w lanmou. Fò w ba l afeksyon. Si w pa ba l afeksyon, se yon lòt fi ki ba l afeksyon an. Kounye a, lè lòt fi a pran l, sa w pral di? Lè nou ap byen pase ma. Mwen ti cheri, ti pa m nan byen dodo avè m. Dakò cheri. Kontinye jan n ap kontinye la. N ap pase pou pi bon ok. Nou bon gras a Dye. Ok dakò. Mari nou trè renmen nou. E nou renmen mari nou tou. Antouka medam, ase. Nou pale twòp. Jodi a n ap resi al lakay mwen. Nou ban m twòp pawòl. N ap resi ale wi. Sa di a de nou ale? Ebyen, n ap tou ale kòm nou deja nan lari. Ann ale non. Ann ale. Bon sipriz pou nou. N ale madanm. Pou n al tande koze. Kot mari w la? M te kite l la wi. Ta sanble. Bon, m al chèche yon bagay nan chanm nan pou nou. Nou pa pran anyen? M ap rantre. Dakò. Vini non. Alèz. Mezanmi, sa li vin avèk mezanmi. Vini. Vini, vini, vini. Sa m tande la. Monchè la. Se pou fanm. Gade, m pral montre nou yon fanm. M pale wi. Sa l pral fè la li menm? Li konnen li pa bezwen konnen paske se li menm ki lakoz sa. Koute l. Ou gen chans. Gad yon istwa.